Bonjour, bonsoir. Sa depan de lè w ap gade videyo sa. Ou menm ki pa rekonèt mwen, non pa mwen se Sè Esther, e n ap ankouraje w al abòne avèk chanèl la ki se Sage Esther. Nou gen lontan nou pa vini sou chanèl la, nou te gen yon lòt ti pwoblèm nou t ap jere. Se rezon sa ki fè nou pa t vini sou chanèl la, men nou retounen ankò pou nou vini avèk de konsèy pou ou k ap bon pou ou pou lavi. Nan lavi nou bezwen de konsèy k ap bon pou nou paske lavi a vrèman dwòl e difisil. Men nou di Bondye mèsi, nou gen Bondye malgre l difisil, men nou gen Bondye. Si w kwè nan Bondye, l ap pase avè w. Si w kwè nan Bondye, l ap fè wout avè w. Paske Bondye la, li di tout moun ki chaje e fatige, vin jwenn mwen, li va ba w repo. Ou menm ki santi w fatige, vin jwenn Jezi, li va ba ou repo. E ou menm ki deyò a, ou panse w alèz, ou pa alèz vre. Paske lemonn pa ofri nou anyen. Vin jwenn Jezi, li va sove ou menm ki legliz k ap woule de bò. Fè, mande Bondye pou l fè w gras pou w sispann woule de bò, paske Kris pa lwen pou l retounen. Nou nan dènye tan, Kris pa lwen pou retounen. Vin jwenn Jezi, li va sove w e ba w lavi. N ap retounen ankò sou chanèl la, nou vin fè w konnen nou pa t la. N ap retounen ankò, gen lontan nou pa moute sou chanèl la. Nou vin fè w konnen n ap remoute ankò, sa fè nou vini pou pote ti bagay sa pou ou maten an. Pa bliye abòne, pataje ak chanèl lan ki se Sage Esther, e nou kwè Bondye ap beni w si w fè sa. Nou gen 2 pitit fi, Bondye fè nou kado, nou di Bondye mèsi pou sa. Nou te marye, men Bondye li menm li granmoun, li fè sa l vle. Men kounye a n ap viv pou Bondye avèk 2 pitit fi ke Bondye ba nou. Nou beni non Bondye nou an pou sa. Li renmen nou, nou renmen l tou. Bondye bon, Bondye bon, Bondye gou, Bondye bon. Rete nan Bondye, wi soufrans yo ka di, wi doulè yo ka di, men Bondye li menm p ap livre w a lamò. E pran egzanp Jòb, Jòb te soufri anpil, li te jwenn anpil traka, anpil difikilte, anpil bagay te vin sou wout li pou l te kite sa, men l pa t janm renye non Bondye. Alafen sa k te rive, Jòb pot viktwa, Jòb pot viktwa. Se li vin genyen, Bondye vin ba l tout sa l te pèdi yo. Pa regrèt lemond, lemond pa gen anyen serye ladan l, vin jwenn Jezi. Vin jwenn Jezi soti nan sa w ye a, Kris pa lwen pou l retounen. Si Bondye vini kote ou ye a, e la l ap jwenn ou. Ou ka legliz se vre, ou gen 5 an legliz, 6 an legliz, epi ou pa gen yon chanjman, ou pa gen anyen lakay ou ki di w se yon sèvant ou yon sèvitè. Enben si Kris vini nan sa w ye a, èske l jwenn ou ladan l? Pa bliye nan dènye jou an, e Kris fè konnen tanpèt la ap sone, se moun ki gen zòrèy k ap tande. Èske w gen yon zòrèy espirityèl? Èske lè Bondye pale avè w, ou tande? Èske depi kounye a w tande ou gen yon zòrèy? Si w pa gen depi kounye a, lè twonpèt la sone, ou p ap ka tande son an. Pa bliye, nou gen yon syèl a ganye, ou gen yon lanfè a evite. Plis vin jwenn Kris. Rete nan volonte Bondye. Zanmi Bondye. W ap wè grandè l. Pa bliye abòne ak chanèl la ki se Sage Esther. Pa bliye pataje avè li, ok. Bondye ap beni w si w fè sa, pou n kapab pote plis konsèy pou ou, paske nou menm nou viv de Bondye, nou fè tout sa ki nan volonte Bondye, nou pa viv pou lemond, men nou viv pou Bondye. Nou se Bondye n ap eseye fè kè kontan, e se pa lemond, paske lemond pa gen anyen serye ke l ofri nou. Ou menm ki atriste, Jezi ka ba w konsolasyon, pran egzanp mwen menm. E apre lanmò defen mari mwen, Bondye ban m fòs, li kenbe m. Li ka fè sa pou ou tou. Si w fè l konfyans, Bondye beni nou. Se pa, se te sè w, sè Esther.